Ou menm k ap chèche pitit, ou menm k ap priye pou gon pitit, pa dekouraje paske Bondye li pa janm an avan, li pa janm an reta. Paske. Shalom shalom tout le monde, byenvni sou chanèl mwen an, pou ou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an kòm dabitid, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout ki ap abòne sou chanèl la tou, paske m wè nou abòne, mèsi, mil mèsi. Ok, videyo jodi a, se yon istwa mwen vin rakonte nou, men se yon, jan nou pral wè nan tit lan, se yon bòn nouvèl pou mwen. Alò, m pa konnen si l pou nou, but se yon bòn nouvèl mwen vle pataje avè nou. Ok, kòman m ap kòmanse istwa lan? Jan nou konnen, nou konnen mwen marye, mwen gen yon piti. Ok? But mwen ma mari m, depi avan mwen te fè pitit lan, premye pitit lan, nou te toujou di konsa, depi nou fin fè yon pitit, tousuit n ap fè yon lòt dezyèm. Ok? E kòmsi se nou menm ki t ap deside. Bon, lè mwen vin akouche ti gason m nan, sa te pa t pase trè byen, paske m kwè m fè 5 jou lopital la, m te fè pre-eclampsia, bagay yo pa t dous pou mwen ditou, ok? Aprè m fin fè li, doktè di m konsa, se aprè 1 an pou m eseye, paske m te fè sezaryèn tou. Doktè a di m se aprè 1 an pou m eseye fè pitit ankò. Kounya, akoz de tansyon m ki t ap pede monte tou, lè m fin akouche ti tonton m nan, yo pa t, doktè a pa t vle m pran pilil, li te vle pou mete yon planin pou mwen, men se yon te. Li gon lòt non, m pa sonje non an, m pa konn non an fransè, m vrèman pa konn non an fransè. Epi, li mete l pou mwen, se yon ti fè li mete anndan pou bloke tout sa k ap antre. Ok, tout sa k ap antre pa ka antre. Li te di m aprè 1 an pou m retire li. Kounya, lè ti tonton m nan pral gen 1 an, ti tonton m nan pral gen 1 an an me, an avril, 30 avril m kwè bagay konsa, m t al retire li. Kounya, lè m fin retire li, doktè a di m ok, ou ka al eseye tousuit. Mwen eseye, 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 anyen pa janm tonbe. Mwen eseye, eseye, anyen pa janm tonbe. Jou ap pase, mwa ap pase. Kounya lè m gen 6 mwa, m ap eseye toujou anyen pa janm, 6 mwa depi m retire bagay lan, m planin nan. M ap eseye toujou anyen pa janm mache. Dotan plis ankò, ban m eksplike nou avan m kòmanse, jwif yo, li pa, yo pa, se pa nòmal pou yo fè planin, ok? Kòm si gen danje vi avèk mò, ok. Men se pa, li pa nòmal pou yon jwif fè planin. M tou di nou sa. Epi, m eseye, m eseye, m eseye, anyen pa janm mache. Lè m gen 8 mwa, mwen retounen bò kot doktè a ankò. M di doktè a konsa, sa fè 8 mwa m ap eseye, anyen pa janm mache. Doktè a di, ou pa t dwe tann 8 mwa, ou te dwe retounen depi sou 6 mwa lè w pa t ansent lan. M di m pa t konnen, mwen m t ap eseye toujou. Kounye a, li di m konsa, m pral voye w al fè egzamen pou m wè si pa gen kèk bagay. Li di, kòm nou fèk sot fè yon timoun ki pral gen 1 an, 1 an 8 mwa, ti pitit mwen te gen alepòk, li di, m pa kwè nou te ka gen yon pwoblèm. Kounye a, li di, but, kòm ou te fè sezaryèn, m ap voye w al fè kèk egzamen. Kounye a, li voye m al fè egzamen yo vre. Li fè m fè egzamen, egzamen sa, twazyèm jou aprè règ. Li fè m fè li. Apre sa, li fè m fè yon lòt egzamen sonografi pou l wè deyò. Li fè yon lòt sonografi anndan pou l gad tout sa k ap pase anndan. Apre sa, li fè m fè yon lòt egzamen pou l wè si twonp mwen pa bouche. Yo vide yon likid. Oh my gosh, bagay sa te fè m mal. Yo vide yon likid pou likid la fè wonn nan. Pou yo gade pou wè si yo pa bouche. Tout bagay sa yo soti byen. Tout egzamen m yo soti byen. Kounye a, li di m, li te di m konsa tou, depi m, tout egzamen m soti byen, li pral voye m al wè yon fètilite. Nou pral wè kòman Bondye gran, wi. Yon doktè fètilite. Kounye a, nou gentan pran randevou, referans pou doktè fètilite a. Boum, kowona vin vini. Malgre sa, nou te gen randevou, nou toujou kenbe randevou a, ok? Kounye a, yo vin rele nou, yo di nou p ap ka fè randevou a fas a fas, n ap fè l sou Zoom. Kounye a, sa piti, m gentan nan 9 mwa, ya, 9 mwa, 10 mwa, ya, 10 mwa, anyen poko pase. Kounye a, m fin fè randevou avèk, pandan kowona, m fè randevou avèk doktè fètilite a. Kounye a, li mande m, depi kilè m te wè règ mwen, depi kisa sa, li poze yon pakèt kesyon. Ok, mwen di li, kounye a, li di m konsa, li pral voye m al fè egzamen ankò. Kounye a, m di l, m gen egzamen m te fè deja. Kounye a, li di, oh, m byen kontan w te di m sa. Kounye a, li tou wè egzamen m te fè deja yo sou sistèm nan. Kounye a, li di, ebyen ok, ou pa pral fè egzamen w te fè deja, ou pral fè lòt egzamen. Kon w gen règ lan, Rele nou nan telefòn. Sa, ok, sa gentan nan 12 mwa. Pako 12 mwa, prèske 12 mwa. Kounye a lè, men nou t ap pale avè l, li pa t twò lwen pou lè règ mwen te vini. Imajine nou kisa k pral rive. Men m toujou, m t achte sa. M ap montre nou, m t achte sa sou Amazon. Se yon bwat ki genyen, li gen tès gwosès ladan l, li gen tès pou fè lè w ap ovile. Ok? M toujou, m toujou fè l. Ovilasyon an li 60, e lè w ansent lan, li 20. Chak jou, chak fen mwa m toujou fè l. Se pa de tès m pa gentan fè. Apre sa, m te gen sa ankò. Lè m pa si, lè m pa si nan sa, paske m di sa se yon ti bagay cheap li ye, yon ti bagay ki pa chè, petèt li pa bon. M fè avèk sa. Ok? Men jou sa, lè m pral gen nouvèl lan, se te avan Chabat, m toujou, depi m konnen m pral gen règ mwen ki pa twò lwen Chabat, m toujou fè yon tès pou m wè èske mwen pa, mwen pa ansent paske m toujou bwè anpil diven pandan Chabat. Konnya, pandan ti pitit mwen ap benyen nan douch lan, epi m di ban m fè yon tès. Ki jou l ye? Fèt pitit mwen an, ok? 2 me, fèt pitit mwen an. Kounye a, m di, bon, m fè yon tès pou m ka wè si m ka bwè diven pandan Chabat. Kounye a, m fè tès lan, m wè li, paske depi m fè tès, mari m nan vini, li konnen, li wè m deprime. Depi li wè m deprime, li di, ou te fè yon tès wi. Paske m toujou deprime, depi m fin fè tès la, li pa bon, li negatif. Ah. Jounen an pase mal pou mwen. Kounye a m di m p ap fè tès ankò. Anmède sante moun. Men jou a m di, ok, ban m fè yon tès pou m ka konnen si pou m bwè diven, paske m bwè anpil diven. Mwen menm a mari m nan, nou bwè anpil diven. M bwè alkòl menm. Pa anpil, but m bwè alkòl. Kounye a m di, ban m fè l pou m wè si m ka bwè diven pandan Chabat. Kounye a mwen fè tès lan, lè m gade, men sa m te fè a. Ban m montre nou. M pral montre nou tout tès mwen fè, tèlman m pa si. Sa e pandan sèlman jou m ansent lan. Wi, e pa tès m fè deja nan lavi non. Tout sa m fè nan lavi yo jete. Sa se pandan lè m ansent lan. Kounye a m fè l, bon mwen premye a, men ok sa. M fè sa, m lage l nan, lè m fin gade, m wè li yon sèl ba, m lage l nan garbage lan. M gad la lage l nan poubèl la. Ok? Pandan Chabat la, m al bwè diven, nou manje, mwen ak mari m nan, men m pa kite l konnen si m te fè l paske m pa deprime. M pa deprime, m pa kite, paske li menm tou l ap tann, si l konnen m te gentan fè l, e règ la potko ap vini non, règ la te gen pou l vini le 3, m kwè. Le 2 m fè l. Jou fèt ti pitit mwen an. Kounye a la, m lage l nan poubèl la. Nou fin manje pandan Chabat, nou fin priye, men pou Chabat, ti pitit mwen an dòmi 6 è. Chak jou, m depi 4 mwa, mwen training ni 6 è pou 6 è di maten. Men lè Chabat, kòm li gen kòmanse konprann, kounye a nou kite l lè Chabat pou l ka manje avè nou, pou l ka konprann relijyon an, pou l ka kòmanse abitye. Kounye a, mari m nan al fè ti pitit mwen an dòmi, mwen menm m ap debarase tab, m ap netwaye, m ap mete asyèt nan dishwasher a pou n al lave, pou m ka lave yo apre Chabat. M ap netwaye, apre m fin netwaye, M antre nan chanm ti pitit mwen, m wè mari m nan dòmi ansanm avè l, m pran l nan men mari m nan, m mete l nan bèso li, epi m kite mari m nan dòmi, m pa deranje l, m kite l dòmi, mwen menm m al nan chanm mwen, kounye a m al retire rad sou mwen, paske lè Chabat nou abiye nòmal, m al retire rad sou mwen, epi pandan m al retire rad sou mwen, m gen pipi. Kounye a, men m te fin fè tès gwosès la, m pran l, m jete l nan garbage la, apre sa m pran lòt papye met sou li, m pa t vle mari m nan te wè m te fè tès. M lage lòt papye sou li. Pandan m al pipi, gon lide m ki di m, al nan, al nan poubèl la, al pran tès ou te fè a. Kounye a, m foure men m, e pa bagay m janm konn fè, m foure men m. Lè m gade, m wè li gen 2 ti ba. Men lòt la blanch, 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 blanch. M sezi, m ale ankò, m nan limyè twalèt la, paske se te Chabat, se sèlman twalèt la ki te gen limyè, avèk kote sal a manje a. M al gade, m leve l anlè, m vire l, m di, m pa ka konprann, m pran linèt mwen, m di kwè mwen kwè byen. Tèlman m pa ka wè byen, m retire sa, nou ka wè sa soti, m ap di konsa, èske se pa sa ki fè yon lòt tras? Apre sa, m di non, se pa vre. Ok? M pa di mari m nan anyen ankò, mari m nan vini, l al dòmi. M pa vle ba l kè kontan pou granmesi. Kounye a, nan aswè a tou, mwen menm, m pa panse a anyen, paske m pa kwè. M al dòmi, men m pa jete sa non, m repran l, mete l nan yon ti tiwò. M al dòmi. Demen maten ankò, m di m pral fè la premye pipi pou mwen. Kounye a, m leve m al nan twalèt la, m pran yon lòt, m pran yon lòt ankò. M fè l ankò, m kite l. M kite l yon ti moman, m wè l yon sèl ba, m kite l yon ti moman. Apre sa, m pran l ankò, m wè yon lòt ba monte ladan l. M di, ou kwè se vre? Kounye a se lè sa, m di, ban m al mande mari m nan konsèy, èske se mwen menm ki wè mal? Tèlman kè m cho, paske m te prepare yon sipriz pou m te ba li, pou m te di, cheri, ou konnen, m tèlman renmen w anpil, m p ap ka kite w al fè. Paske doktè a te mande li menm tou, fètilite a, doktè fètilite a te mande pou l al fè tès tou. Kounye a li t ap imajine, li di, Léa, ki tès yo pral voye m fè la? Yo pral mete m nan yon chanm avèk yon pakèt liv ki gen fi sou yo, m pa konnen. M pa konnen, m di m pa konnen, petèt gen yon bèl ti nurse yo te ka ba ou. M pa konnen, n ap griyen dan de bagay tès yo pral voye l fè a. Epi, e di m, lè m, tèlman m pa si, men sa m te gentan prepare pou m fè, m ta pral di, cheri, ou konnen, m tèlman jalouz, m pa pral kite w al nan fè tès pou fètilite, bagay sesi, ou mèt bay vag. M renmen w anpil, bay vag, nou pa ka fè pitit, oke, nou bay vag. E sa m ta pral ba l, apre sa pou m te di l tendeng, pou m ba l rezilta, men tèlman kè m cho, e m pa ka wè bagay la byen vre. Bagay la parèt pal pal pal, m pa ka wè l byen. Kounye a m soti deyò a, m di, Ben, m pa konprann. Depi yè m ap fè tès, m wè bagay la parèt de ba. Èske se vre? Ban m wè. Ou wè sa se vre? Ben di konsa, ban m wè. Ben gade, Ben di, oh. Ben di genlè se vre wi. M di kòman se vre a? Paske, ban m di nou yon lòt bagay ankò. Nan mwa sa, M panse m fon bagay lan, m ka al nan bagay 2 fwa sèlman. Paske nan menm mwa sa m ansent lan, nou pat la, nou t al kay zanmi Ben nan, nou t al fè nenpòt 10 jou oubyen 12 jou, nan lè sa yo se nan epòk sa yo m t ap ovile, ok. Jou sa menm, nou pa menm ka fè anyen akoz jwif yo ban m ban nou yon lòt bagay ankò, m pa vle istwa a twò long non. Jwif yo, Depi sou 3 mwa ti bebe a, yo mete l nan chanm pa yo. Paske ou konnen se sou 3 mwa moun al nan relasyon apre ou fin akouche. Depi sou 3 mwa ti bebe a nan chanm pa l paske jwif yo pa ka fè anyen sou timoun. Pe enpòt si je l klè, si l ap dòmi, non, anyen. Ok? Kounye a, lè m t al kay zanmi Ben nan, Izikyèl te nan menm chanm avè nou. Kounye a, nou pa ka fè anyen pandan nan epòk la. M di Ben, ou wè, telefòn mwen an, m gen yon app sou li, m di Ben, ou wè jodi an ki jou l ye? Ben di, men nou pa ka fè anyen, e jou ovilasyon an. Sa vle di nan mwa sa a, m pa t gen entansyon sa nan tèt mwen menm. Kounye a, lè pou m tounen, lè Ben di, wi, se sa. M di, Ben, ou kwè? Ben di, wi, se sa. Kounye a, Ben di, eben, ok, ann al fè yon lòt ankò, paske m pa ka kwè bagay sa, paske nou pa t fè anyen nan mwa sa. Nou fè sa ankò. Menm bagay la ankò. Pal, pal, pal. Ben di, ok, nou p ap bagay ankò, ann tann demen maten. Demen maten, m te gen sa, m te gen sa ki te gen 2 ladan l, te gen 3 ladan l, m te gentan gaspiye youn deja ki pa t gen bon rezilta. Kounye a, m di, m fè sa plis konfyans, ban m pran sa. Kounye a, m fè sa, o, o, nou kite l ankò, nou kite l n ale, nou soti deyò. Apre sa, m retounen ladan l, m di, Ben, mwen gon lòt ba k ap monte ankò, menm si l pa l, m wè yon lòt ba ankò. M di, soti m la. Ah ah, Ben pa ka kwè toujou. Ben di se pa vre. Ben di ann kite 2 jou pase. 2 jou pase ankò, nou refè sa. Menm bagay la ankò. M di Ben ou konn sa k pase? M p ap gaspiye anyen ankò, m ansent. Bòn nouvèl, m ansent, mwen konnen m ansent, jou fèt pitit mwen. 2 zan! 2 zan aprè m fin fè yon timoun, mwen ansent ankò. Aprè tout esèy mwen fè. Tout esèy. Ou wè sa yo di w? Bondye se li menm ki deside. Ou menm k ap chèche pitit, ou menm k ap priye pou gon pitit, pa dekouraje paske Bondye li pa janm an avan, li pa janm an reta. Paske chak timoun yo gon nanm ki gon nechama sou yo. Paske yo, Bondye lè l ap fè bagay la li kalkile, chak timoun gon dat de nesans, ou pa wè sa? Chak timoun ki fèt gon dat de nesans. Li konnen nan ki mwa li bezwen timoun sa fèt. Li konnen, paske se yon nanm l ap voye sou timoun nan. Si nanm ke li pral voye sou pitit ou an poko prè, ou pa ka ansent. Ou wè sa m di w? Èske nou konprann? Bondye, nou pa dekouraje. Tout moun k ap eseye pou yo ansent, pa dekouraje. Paske mwen menm, si m wè m ka ansent 2 zan aprè m fin fè ti tonton m, se pa paske m pa t eseye. Oke, premye ane a m pa t eseye paske doktè te di m li te danje pou mwen, m pa t ka fè yon lòt pitit touswit. Men aprè 1 an, eseye, eseye chak jou. Lè fini, ban m di nou yon bagay ankò. Se pa vre lè moun fè se dat ovilasyon ou fè pitit. Pitit se yon mirak li ye ok. Se pa chans pou ou te gen dwa al fèl dat ovilasyon ou ansent. Mwen menm paske pou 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 sa m konnen m fè nan dat ovilasyon m. Dayè mwen gen bagay pou m kontwole ok. Mwen gen bagay pou m kontwole ovilasyon m. Wè. Ban m wè si se woz la se ovilasyon. Nou wè tout sa yo. Sa yo e tès ovilasyon yo ye. Yon moun k ap eseye tou ou ka toujou achte sa sou Amazon paske li pa chè. Tan pou ap pede gaspiye kòb ou nan sa yo. Sa yo vann byen chè. Wè, men ni, ovilasyon, gwosès. Sa vle di sa m konnen m fè pandan ovilasyon, anyen pa janm tonbe. Sa vle di, pitit, se Bondye k bay sa. Se yon mirak li ye, ok? Si w wè w ansent jodi an la, pa ap kritike yon moun ki poko ansent. Paske, Li pa vini de li menm. Pitit se yon mirak. M panse lè n ap gad videyo sa, m ap gentan gen 3 mwa. Paske jwif yo, lè yo ansent, yo pa di pèsonn sa pou jous 3 mwa. Ok? 3 mwa. Menm manman an, pèsonn. Menm manman m pa ko konnen. Men m ap di manman m sa anvan m met videyo a deyò, of course. M ap di manman m sa anvan videyo a deyò. Manman m poko konnen, chak jou m ap pale a manman m. M gon sè m ki sispèk. Li rele m nan telefòn. Kòman, kabann yo degaye? M di, mhm. Li di, kòman w ap di m mhm la? M konnen w wi ou menm, paske w konn ansent la moun pa m konnen. M di, mhm. Li di, an, ou ansent? M di, non, m pa ansent, pitit. Ki bagay ansent la? I wish m ta ansent konsa, m di. Men tou sou men li menm. Ok, m pa vle istwa twò long. M byen kontan. E pi plis ankò, Jwif yo, yo pa bezwen konn ki pitit yo pral fè. Ban m ban nou istwa. Ban m ban nou ti bout istwa, istwa sa pral twò long. Lè m te ansent ti gason m nan, mwen te al dèyè konnen kisa m fè, kisa ki pitit m pral fè. Epi mwen m pede ap mache di tout moun, oh, m pral fè pitit, m pral fè pitit gason, m pral fè pitit gason, m pa t konnen mwen menm. E nan relijyon an, ou pa di moun ki pitit ou pral fè. Menm si w konnen, ou pa di. Mwen menm, m pa kwè m pral chèche konnen. M pa kwè m pral chèche konnen ki pitit m ap fè. Lè m fè l, sipriz. Ok? M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou te pataje bèl moman sa avè m. Se yon bon, bèl moman nan lavi mwen paske m t ap tann sa. E sa rive, m di Bondye mèsi. Mèsi, mèsi. Ou menm k ap eseye, ou menm k ap try pou ansent kounya la, ou wè l poko rive, pa dekouraje. Paske se jou a k poko rive. Bondye pa janm an reta, li pa janm an avan. Li toujou nan lè l, on time. Ok? Bisous tout le monde. Pa bliye peze ti klòch la pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bisous, bye. Mouah.